Bonsoir tout moun, alò m espere ke nou va byen nan non Granmèt la ki se Bondye. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo e swadizan avan yè mwen te resevwa yon kòmantè de yon jèn ki te menm mande m kòman li kapab, kòman fè lè l fin fè anrejistreman vokal li e sou yon enstrimantal, tankou li fin, nan panse pa l, li fin byen chita sou beat la, epi lè l pran radyo pou l koute l, li wè vwa a pa senkwonize avèk enstrimantal la. Lè m di senkwonize, sa vle di vwa a pa chita sou beat la jan pou l ta chita, jan l ta vle a, jan atis lan ta vle a. So, ok, ou menm ki te gen difikilte sa e ke w tonbe sou videyo a, Ebyen ou pral jwenn anpil anpil detay sou sa. Ebyen so avan mwen kòmanse map mande pou nou pa bliye abòne, kòmante, pataje epi like. Ok. Map fè nou konnen gen de telefòn Android ki kann pèmèt sa kann sòti nan telefòn Android, sa vle di latans. Gon bagay yo pale de latans epi banm montre nou, nou antre nan more, ok, la. Epi nou gade, nou antre nan opsyon, w ap wè li make déterminer la latence. Ay di, ok, mwen menm m te kapab fè sa, donk m te gentan fè l deja, w ap klike, w ap jis klike, epi w ap peze ok. Yn fwa ou peze ok, mwen menm m te gentan fè l, so, w ap pa, w ap, lè w pral fè anrejistreman an, w ap wè l ap, l ap, l ap, l ap fè anrejistreman an pou kò l, l ap, l ap gade nivo e si telefòn nan avanse w ap wè l ap ba w yon latans ki fò. Epi si telefòn ou an pa avanse l ap gon, w ap gon fèb latans. Ok? So, ebyen, e sa pa sèlman sòti nan aplikasyon, sa sòti nan telefòn w ap itilize a. Ok? So, ebyen mwen menm, si tout fwa li ta parèt konsa sou telefòn ou, mwen menm m pral fasilite w kòman pou fè vwa a senkwonize avèk enstrimantal la, menm lè ou pa ta gen yon telefòn ki avanse. Ok, ann ale. La, mwen te gentan pran enstrimantal epi m pran vwa a, kote ke li pa senkwonize avèk beat la. Nou pral gade, m peze, antre nan pwojè. Kounye a m pral nan charger le projet. Ok, vwala. Epi m peze charger. Men ni. Kounye a nou pral koute avè m kote ke vwa a pa senkwonize avèk enstrimantal la. So, m ap mande nou pou nou trè atansyone a sa m ap fè a. Ok, m play. Ah, yeah! Sou track sa gen 3 bèt. Clément Bruno epi tou Mister Blanc. M toujou prè pou m fuck ak lavi m koz mwen vle pou siksè m gran. So, nou kapab konstate sa, e vwa a pa senkwonize. Kounya pou m kapab fè l senkwonize, so nou pral gade sa m ap fè. N ap gade anlè a goch, n ap wè gen pwojè, gen scroll, epi gen edit. N ap klike sou edit. Ok, vwala. Nou prale nan track 2. E pa track 1 non, track 2. Ok. Kounya la, n ap fè avans. Tankou kote nou te kòm santi pou beat la ka kase a, lè l kase a pou nou mete vwa a sou li. Epi, n ap tande l de tanzantan pou wè si l senkwonize. Ann ale. Wè la, l poko senkwonize. Ok, n ap mete l, n ap mete l ankò, n ap avanse l dèyè. Li poko senkwonize. Ann ale. Wè la l pa senkwonize. Ann ale la. Wè la l pa vle. Ok, ann ale, n ap mete l dèyè toujou, n ap mete l pi dèyè la. Konsa, ann ale, n ap gade si l senkwonize la. E vwala! Nou ka konstate e vwa a senkwonize avèk enstrimantal la. So, ou menm ki te rete branche avè nou, so ou ka kontinye pataje videyo m yo. So, nou wè sa m fè a vrèman enteresan. So, m espere ke ti jèn nan konprann sa m fè a, ok? So, yn fwa ke ou menm ou fè l, m ap just kite nimewo m, Epi nou menm n ap kapab kontakte m sou WhatsApp. Ou di mwens tou m kapab fè yon gwoup. E gwoup la, m poko panse sou sa. So, ok, n ap panse. Ebyen nou menm kontinye travay, epi mwen menm m ap fè, m ap pataje nimewo m trè pwochènman, epi pou nou kapab pale sou sa, n ap kreye gwoup pou n ka kominike ansanm. Ok, so, reste branche avèk mwen, so, pou pwochèn videyo k ap vini, ok? E pa bliye pataje videyo a, pa bliye kòmante, pa bliye abòne, ok?